a fè madi. Poze mwen. Koute, koute. Jodi a fè egzakteman, wi, jodi a fè non, non, m poko rive nan 3 mwa. Jodi a fè egzakteman 10 jou. André Michel fè yon deklarasyon, e pandan l te nan palè jistis la, sou prizonye politik, nou ka konsidere Roberson kòm prizonye politik, k ap manje prizon e abitrèman, kote ke Léon Charles fè arete l, eksetera. André di konsa, lè yo poze l yon kesyon, li di konsa ke se Core Gwoup la ki mete Ariel kote l ye a. Ou pa ka di sa, André. Men apre sa, André di, yo voye komisè gouvènman an ale, yo voye minis jistis la ale, paske se yo menm ki te konstitiye yon obstak pou prizonye politik yo. Se pa vre. Liliane, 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 non, m poko, koute, koute, Non, nou pral reponn, nou pral reponn toutalè. Ban m fini, André, ban m fini. André, w kite m pale. Non, André, André, non, wi, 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 non, m ap aji sou sa w fè, ou fè pè. Gade, gade, Liliane, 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 bon, mwen m te menm panse se André k premye minis lan, wi. Wi, Liliane, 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 ou pa bezwen yon akò politik pou libere prizonye politik. Se konjonkti politik la k chanje. M ap ba w yon egzanp. M ap di w, si gen. Se youn nan premye jès de bòn volonte lè nouvo gouvènman fèt. M pa bezwen akò. Liliane, m pa bezwen akò. Se lage tout. M pa bezwen akò pou sa. Arestasyon ilegal abitrè, menm pa akò politik. Mesye dam, mesye dam. Se yon fè, se yon opinyon. Mwen fò m gen dwa pou m pale. Depi gen prizonye politik, sa vle di gen de aktè nan chenn penal la ki kontribye. E ou wè sa k pase jodi a, si Aberson kapab nan prizon toujou, Anel Belizaire nan prizon toujou, gon yon grenn moun ki responsab. Li rele Bernard Sainvil. Konstitisyon peyi a, m ap pale 1987 la, m pa pale sa k te la avan yo non, li fè dwayen an jij la liberté individuelle. Sa vle di kisa Liliane? Lè ou fè yon rekou an habeas corpus devan dwayen an, dwayen an ap statye. Mentnan, ministè piblik la, si l pa vini, dwayen an e Rock Cadet fè l an 3 okazyon. Ministè piblik la pa vini, li deside an atandan y a vin fòmalize yo. Paske konvansyon entèamerikèn nan di klèman, nan kesyon libète endividyèl, pa dwe gen obstak. Sa vle di, si m pran egzanp Tibwa, Petibwa, Petibwa, Petibwa lè prizonye politik, se pa yon akò politik ki libere yo. E m ap prale pi lwen toujou, m ap pran yon lòt egzanp. Si w pran dosye Reginald Boulos, resaman, jis avan Jovenel mouri, yo fè ULCC abitrèman, ilegalman, mete desizyon, jan yo te fè l la, nou pa antre nan fon dosye a, men m ap di fòm nan. Yo fè bloke kont moun yo, mete manda, eksetera. Imedyatman aprè Jovenel mouri, gen yon rekou ki fèt bò kote dwayen an. Li leve yo tout, wi, paske konjonkti politik la chanje. Men, lè Jovenel te vivan, li pa t ap fè l. Donk, m pa bezwen yon akò politik pou prizonye politik. Dènye bagay m ap reyaji sou CEP. Mezanmi, akò Montana. Akò Montana se yon akò. Non, Pierre, n ap oblije retounen nan akò Montana. Non, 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 m ap vini nan Ariel la. Ariel, akò Ariel la. Si w pran akò Ariel la, se yon akò, se yon alyans, se yon akò swisidè. Yon vye akò. Ki pa pou lòt bagay pou fè PHTK tounen sou pouvwa. E lè w di konsa gen de sektè kle nan sosyete sivil la ki pral, ki pral, ki pral. Liliane m ta renmen di yon mo. Men gen anpil ladan yo tou. Gen moun ki pa siyen akò a ki la. Mwen menm kisa m ap tann? Sa se CEP ki enpòtan pou mwen avèk kesyon sekirite epi lòt pwoblèm tou. Kesyon tout dekrè ki te pran yo, ki mete kounye a tout vwayou, tout moun ki te dilapide lajan trezò piblik la, pou m vin remete yo sou moun ankò, e pou yo ale nan eleksyon? Non! Donk, mwen menm mwen panse, avèk Ariel, se menm kontinite a. E dayè, li gen 2 mwa e yon semèn, kisa w wè? Pa gen okenn aksyon ke w wè l poze ki montre ke li ap retabli kesyon sekirite, kesyon jistis la anndan peyi a. Pa gen anyen. Se pa gen anyen total, wè. Nou rive nan fen premye pati emisyon, n ap tounen tousuit, André Michel. Fò tounen avè mwen. Wilson n ap tounen, Oluc'h n ap tounen. Se nan administrasyon ki gagote lajan Petro Caribe. Se enkoyerans. Pa gen pwosè Karibe nan akò a. Lòt di, lòt di, lòt di, non, non, Ariel pa kite okenn kote nan dilapidasyon fon Petro Caribe. Administrasyon. Ou pa ka di paske w avè l, paske w avè l. Sètadi w nan deal politik, se yon alyans ak PHTK. Il faut l'assumer. Ou gen dwa di li. A chak fwa. Men jodi a, nou fèt. Dakò. Fòk ou asime. Ke jodi a, antanke pòtpawòl Ariel, SDP nou alyans ak Jovenel, ak PHTK, ak Martelly. E lè sa, yo asime ke kesyon bon a, asime sa. E lè sa, tande, tande. Kouraj, nou avanse. Men jodi a, fòk pale de Ulrich, son pwosesis. Non, non, non. Pa derape, avèk moun nou derape la, ki Ariel, se yon eleman enpòtan nan rejim PHTK. Sètadi, w ap di ou se yon pwosesis, w ap bay tèt ou manti, w ap bay popilasyon manti. Non, tande, ban m reponn, ban m reponn, ban m reponn. Diskou sa, pou blofe pèp la. Ban m reponn, ban m reponn. Jodi a, Alo, alo, alo. Pale de son ou pa nan wout sa. Ulrich, Ulrich, Ulrich. Non, non. Ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Non, ban m di de bagay. Non, li enpòtan. Pierre, kite di de bagay yo, non, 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 ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Atansyon pou n pa gate emisyon. Atansyon. Pa gen pèsonn moun ki ka fè m kwè ou ka leve yon bon maten epi on fè lawout. Ah, se pa sa te konn di. De, de, wi, Liliane, tande. De, dezyèm bagay. Ou pa ka di m paske Ariel Henry te nan gouvènman Martelly, epi, dikou, li pa ka fè ripti. Alòske Ariel Henry, E ki siy de ripti li bay la depi 2 mwa? Si nou fè l konsa, Liliane. Men ki siy de ripti li bay depi 2 mwa? Liliane, m pral di w, ou konn ki danje ki gen nan sa w di a? Paske si w fè l konsa, ou pral di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Gérard Latortue yo pa ka fè ripti. Ou ka di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Michel François yo pa ka fè ripti. Nou pa ka divize peyi a konsa. Gouvènman Michel François? Wi, byen si. Gen ladan yo ki te direktè jeneral. Nan Michel François, nou pa ka divize peyi a. Se ansanm pou n avanse. Pran de pozisyon pa nou. Pozisyon pa nou. Gon presizyon, gon presizyon. Liliane, Liliane, Ariel Henry, ah, non, tann. Liliane. Ariel Henry pale de eleksyon e referandòm. E nou asime sa, referandòm e sa. M ap ba w, m ap, m ap. Non, non, ou asime sa. M ap reponn ou. Nan akò politik, nou asime ke fòk gen yon deba sou konstitisyon an. N ap mete yon asanble konstitiyant. Si popilasyon an rejte l, ebyen, y aura pas de changement constitutionnel. Ça fait partie du calendrier. L ap tounen eleksyon. Jan Jovenel te prevwa l la. Liliane, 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 Liliane. Sa se trayizon. Liliane, non. Liliane. Se trayizon. Liliane, sektè demokratik la, se nou menm ki te kòmanse pwone chanjman konstitisyon. Ok, ok. Jovenel te vin pran l aprè. Dakò, dakò, dakò. Alò, mezanmi, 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 ann nou kalme nou, ann nou kalme nou. M t ap di yon bagay sou, non, m t ap di yon bagay sou kesyon prizonye yo. Non, Pierre, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa avèk mwen. Non, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l. Ou nan kondisyon n ap transpire. Lè nou t ap siyen akò a, alò, se nòmal paske piske nou menm nou nan Montana. Se nòmal nou fè atak yo. Pa gen pwoblèm, m ap reponn. Kalmeman. Y ap pale de akò, yo pa dakò. Ou nan akò Montana, mwen menm mwen nan lòt. Se nòmal. M pa gen, men senp. Les attaques sont simples. De bagay. 1, depi nou kòmanse diskisyon avèk Ariel Henry, nou te di l gen des obstacles, gen des irritants, fò l ekate yo. Tèl ke Rockfeller Vincent. Ou sot di yon bagay la sou kesyon doyen. Le doyen décide sur les conclusions du commissaire du gouvernement. Non. An matyè. Se nan administrasyon ki gagote lajan Petro Caribe. Se enkoyerans an. Pa gen pwosè Karibe nan akò a. Lòt di, lòt di, lòt di, non, non, Ariel pa site okenn kote nan dilapidasyon fon Petro Caribe. Se administrasyon. Ou pa ka di paske w avè l, paske w avè l. Sètadi w nan deal politik, se yon alyans ak PHTK. Il faut l'assumer. Ou gen dwa di li. A chak fwa. Men jodi a, nou fèt. Dakò. Fòk ou asime ke jodi a, antanke pòtpawòl Ariel, SDP nou alyans ak Jovenel, ak PHTK, ak Martelly. E lè sa, yo asime kesyon bon a, asime sa, e lè sa, w ap tande, tande. Kouraj, w ap avanse. Men jodi a, w ap pale de ripti, Ulrich, son pwosesis. Non, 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 non. Pa derape, avèk moun nou derape la ki Ariel, se yon eleman enpòtan nan rejim PHTK. Sètadi ke w ap di ou se yon pwosesis, w ap bay tèt ou manti, w ap bay popilasyon manti. Non, tande, ban m reponn, ban m reponn, ban m reponn. Diskou sa, pou blofe pèp la. Ban m reponn, ban m reponn. Jodi a, Alo, alo, alo. Pale de son ripti, ou pa nan wout sa. Ulrich, Olrich, Olrich, tande lòt moun pale. Non, non. Ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Non, ban m di de bagay. Non, li enpòtan. Pierre, kite l di de bagay yo, non, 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 ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Atansyon pou n pa gate emisyon. Atansyon. Pa gen pèsonn moun ki ka fè m kwè nou ka leve yon bon maten epi on fè lawout. Sa se en. De, de, wi Liliane, tande. De, dezyèm bagay. Ou pa ka di m paske Ariel Henry te nan gouvènman Martelly, epi, dikou, li pa ka fè ripti. Alòske Ariel Henry, E ki siy de ripti li bay la depi 2 mwa? Si nou fè l konsa, Liliane. Men ki siy de ripti li bay depi 2 mwa? Liliane, m pral di w, ou konn ki danje ki gen nan sa w di a? Paske si w fè l konsa, ou pral di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Gérard Latortue yo pa ka fè ripti. Ou ka di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Michel François yo pa ka fè ripti. Nou pa ka divize peyi a konsa. Gouvènman Michel François? Wi, byen si. Gen ladan yo ki te direktè jeneral nan Michel François. Nou pa ka divize peyi a. Se ansanm pou n avanse. Pran de pozisyon pa nou. Pozisyon pa nou. Gon presizyon, gon presizyon. Liliane, Liliane, Ariel Henry, ah, non, tann. Liliane. Ariel Henry pale de eleksyon e referandòm. E nou asime sa, referandòm e sa. M ap ba w, m ap, m ap. Non, non, ou asime sa. M ap reponn ou. Nan akò politik, nou asime ke fòk gen yon deba sou konstitisyon an. N ap mete yon asanble konstitiyant. Si popilasyon an rejte l, ebyen, il y aura pas de changement constitutionnel. Ça fait partie du calendrier. L ap tounen eleksyon. Jan Jovenel te prevwa l la. Liliane, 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 Liliane. Sa se trayizon. Liliane, non. Liliane, Liliane, sektè demokratik la, se nou menm ki te kòmanse pwone chanjman konstitisyon. Ok, ok. Jovenel te vin pran l aprè. Dakò, dakò, dakò. Alò, mezanmi, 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 an nou kalme nou, an nou kalme nou. M t ap di yon bagay sou, non, m t ap di yon bagay sou kesyon prizonye yo. Non, Pierre, pa fè sa, pa fè sa. Non, non, pa fè sa avèk mwen. Non, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l. Ou nan kondisyon n ap transpire. Lè nou t ap siyen akò a. Alò, se nòmal paske piske nou menm nou nan Montana. Se nòmal nou pa atake yo. Pa gen pwoblèm, m ap reponn. Kalmeman. Y ap pale de akò, yo pa atake w. Ou nan akò Montana, mwen menm, mwen nan lòt. Se nòmal. M pa gen, men senp. Les attaques sont simples. De bagay. En, depi nou kòmanse diskisyon avèk Ariel Henry, nou te di l gen des obstak, gen des irritants, fò l ekate yo. Tèlke Rockfeller Vincent. Ou sot di yon bagay la sou kesyon dwayen. Le doyen décide.